Medam, mesye, bonswa. Avèk mwen menm kounye a la, fò m di nou tou se Pascal Milien, youn nan ekriven ki nan kominote a, ki gen yon liv li fèk ekri, e liv la se Jaden Kreyasyon. Jaden Kreyasyon. Pascal, comment vas-tu? Très bien, ça va? Merci, ça fait mon plaisir. Se yon onè pou avè m jodi a la. Merci beaucoup. Ki ou ka di tout moun nan kominote a, New York, Connecticut, e patou, tout Ayisyen. Rhode Island, Massachusetts. Sou kisa liv sa baze? Donk, liv sa a, anpil moun konnen m se manm Sosyete Koukouy, epi nou toujou ap danse. Donk, liv sa a vle demontre ke nan Sosyete Koukouy, se pa danse sèlman nou danse, nou ekri tou. Donk, liv sa a, se yon konpilasyon 9 istwa kout ki pou konekte oubyen rekonekte Ayisyen oubyen kominote ayisyèn nan avèk Ayiti. Bon, si tout moun bezwen achte liv la, paske gen anpil moun k ap mande pou liv la. Kòman pou yo fè pou y achte li la? Kòman pou yo rele w, telefòn? Yo ka rele mwen nan 203 520 67 63, ankò 203 520 67 63, oubyen yo ka imèl nou nan sosietekoukouy@yahoo.com. E piblikasyon an, kòman l ye piblikasyon an? Poko, li poko deyò yet, but nan 2 semèn. Li deyò, li deyò paske li soti 18 desanm 2019 pou selebre 54èm anivèsè Sosyete Koukouy. Depi Sosyete Koukouy ap travay pou l pwopaje, fè pwomosyon lang avèk kilti lakay. Ankò, medam, mesye, nou konnen nou menm Ayisyen, ann pwofite lè sa a vrèman pou nou sipòte, pou nou sipòte youn nan bèl moun nan kominote a ki fè bèl travay sa a. Ka ekri yon liv nan kominote ayisyèn nan. Sa nous fait beaucoup plaisir, Pascal. Mes compliments, félicitations. Nou pa konn kisa pou nou di w kominote ayisyèn nan. Ki dènye mo ou ta renmen di tout moun yo? Pa bliye achte li. Pa bliye achte l. E mwen menm se Napoléon, nou Napoléon Show, nou konnen bagay yo. Kòman yo ye, sipòte ayisyen an. Meilleurs vœux. Et bonne année à tout le monde. Pascal, ankò, mes compliments. Pa bliye, tcheke yo, se bon bagay. We love you. Thank you. Bye bye, Pascal.